wi. Gade byen, e pa flè a sèlman cheri. M pote anpil kado pou ou. Bon, a pa dat ou te bon kote. Ey, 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 lage la! Lage la! Oh! W ap bay sa, wa, ey, ah, e w ap mache avèk flè, a e pa bag li ye la? Ah, sa k pase misye la menm? On ti manman, ah, on ti manman kabri? Ey, wi. Sa k ap fèt la menm sa? Bon, e w ap bay flè epi. Yo, men Gaston, kote w konnen menm? Kòman nèg sa ap fè sou moun konsa? Kote w konnen menm? Oh, men, oh, mwen, e pa mwen ki di sa? Mwen ki m pa konnen m konnen w lan? Ya, kote misye konnen menm? Ey, pa okipe. E pa mwen avèw ki toujou ap jwe avan e ala bay ou di kote m konnen nan? E pa de se tan, men madanm ou anba. E, li anba. Li di m konsa, li di m konsa pou fè rapid, l ap tann ou. Menm moun ki pa madanm mwen, wi frè. Ah, ou gen madanm epi tou ou tande sou misye kanpe anba lapli sa? Ah, monchè, oh. Madanm ou. Yo, papa, èske w konnen m? Apa w konn nimewo yo, monchè, w pa sa, e pa, vin, e pa w la e jis li ye. Non, non, èske w konnen mwen? M pa bezwen konnen w, m pa fanm ou, e fanm ou pou konnen w, monchè, sa m bezwen konnen w fè m konn kouche, mwen kouche nan menm kabann avè w. Eh wi. Pa manyen mesye, ou pa tande? Yo, èske w konnen mwen? Alò, gad kòman, eh, men nou menm gason, men sa k pa bon nan nou. Men kòman nou fè sou moun konsa nou menm? Gad kòman w gen pa w la lakay la, w fè l pase mizè, w pa janm tande kote w ap rele l bebi. Se bon ou rele l noni, non manman l papa l te fè l, ou pa janm trate l byen. Cheri pa okipe misye. Al avèk flè la pou al pote ba madanm ou. Cheri pa okipe misye. Ebyen di l, ebyen gen moun lan ti manman kabrit yo, manman rat ou ye. Yo bòdè, èske ou konn, ok kòman m rele menm? Oh, ou wè m avèk kay m ap pran lis non moun? Non men ou pa konnen menm, poukisa w ap fè sa menm? Cheri pa okipe misye, tanpri baby. Tanpri. Non. Li anba lapli, jodi a fanm nan resi ta pati. Non, wè e zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye, malgre ou gentan fè fot sou mwen, ou gentan, pa e sou menm ta pral soufle penal pou ou, paske ou gentan fè fot la. Ebyen, e, a tou le ka, e, tout pawòl pou fè pou nou pale. A monchè, mwen si te pran fanm sa, m te nan chòt ou bò yo lè m pase anba a, ou ta ban m ti manje, lè vini kwè, janm wè bagay sa bay, e bay, de bagay sa bay fatra sa, ou kwè l kwè yo fè manje. Ah, e poutèt manje ou fè m fè. Non, e timoun 2000 yo ye, menm yon kafe yo pa, menm, pa menm kilòt yo manman yo k ap lave kilòt yo, timoun 2000 yo ye. Ah kounya e poutèt manje ou fè m pèdi fanm nan. Ah men e mwen menm kwè men sa m tap fè mwen menm. Bon e la e bon e la e lavi m ye. Mwen nèg mwen konnen monchè. E e e lavi m envite w. Manzè wè la. Non non e e e e gade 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 ou pa nèg mwen. Ou apati de jodi a ou pa nèg mwen. Ou pa zanmi m avèk. E ou pa manzè se nan bagay la yo afiche l. Nan kisa ou afiche l? Ah ou menm ki pa nan bagay la yo afiche l. Nan kisa? Nan krèy. Wi ah ou wè. E nèg ou m ye monchè ou konnen m la m pwoteje w. Pandan m ap pwoteje tout bagay. Fò m pwoteje bòz mwen an tou konprann. Enben ale non na wè. Pa bliye non di madanm ou pa. Pa met pwen sou lakay la pita ou tande frè. Enben m ap non m ap vini m ap pran enben m ap vin di madanm ou nouvèl la. Mesye, wè atouleka mesye, non monchè li se pa sa m fè la. Kounya al pran lòt fi sa la. Kounya misye pral mouda l pral kite kay la. E m gentan alèz avèk madanm mwen. Kounya la menm m ta nan cho la tou wi.